Chers frères et sœurs et amis, bonjour. C'est votre frère David Douchard de la mission Église évangélique du Dieu de Gozen. Jodi a se 12 avril 2020. E 12 avril, sa vle di anpil pou nous autres chrétiens, paske nou konnen se le jour de notre victoire, notre victoire sur la croix, parce que nous avons tous été cloués aussi de façon symbolique, de façon spirituelle. Et c'est notre fête. Et c'est notre fête, c'est notre victoire que nous sommes en train de célébrer. E nou leve avèk kesyon sa a, se pou chak moun k ap tande nou la, pou nou di w, que ferez-vous à la fin? Que ferez-vous à la fin? C'est la question que l'Éternel avait posée, excusez-moi. C'est la question que Dieu avait posée à travers le prophète Jérémie au chapitre 5, le verset 31 de son livre. Que ferez-vous à la fin? E mwen poze kesyon an e m ap teni kont de kat pèsòn ki petèt pa t poze tèt yo kesyon sa a, ki pa t janm poze kesyon sa a, que ferai-je à la fin? E kat pèsòn ki te nan krisifiksyon, ou dimwens ki te koz krisifiksyon Jezi Kris. Sa m ap pale du point de vue humain. Nou konnen Jezi te la pou l mouri, nèspa? Men n ap montre mizansèn nan, moun ki te nan sèn krisifiksyon an. E nou vle pale de Hérode le Grand. N ap pale briyèvman de Hérode le Grand, le Grand. N ap pale de Judas. N ap pale un peu de Pilate. E n ap pale anfen de Hérode Agrippa. Alò, mesye sa yo pa t poze okenn kesyon paske yo t ap viv nan opilans yo, nan abondans yo, nan pouvwa yo. Se sa k fè yo te gen tout sòt de non. Tande Hérode le Grand, n'est-ce pas? Quelque grand que soit un homme, nous dit le cantique, je crois, le cantique 8 français, quelque grand que soit un homme, qu'il soit prince ou qu'il soit roi, qu'il soit Pilate ou qu'il soit Hérode, de quelque nom qu'on le nomme, qu'il soit Trump, qu'il soit Macron, de quelque nom qu'on le nomme, eh bien, Jésus est plus grand. Jesus is the best. Se li, Jezi ki meyè. Jezi se li great la, great, li pi gran. Pa gen parèy. Donk, nou pral wè kat mesye sa yo. Hérode le Grand, se te sou rèy li. Misye te kòmanse renye an lan 37 avan Jezikri pral fèt an lan 4. Hérode le Grand pral tèlman santi l gran, nou sonje maj yo pral di Hérode ke genyen yon timoun, yo soti byen lwen pou yo vini kote Hérode la, pou yo di Hérode ke gen yon timoun ki fèt, se pa nenpòt timoun li ye, nou menm nou soti kote n soti pou n vin adore l. Hérode le Grand di, vin adore, kiyès yo ta dwe adore? Se mwen, c'est moi qui suis le grand. Ok, le grand. Ebyen, sa misye fè, aprè maj yo, Bondye kondui yo nan yon lòt chemen, nou konn istwa, e pa istwa m ap rakonte w, men se fè a, se pèsonaj Hérode le Grand ki pa t konnen te gen lafen. Sa Hérode fè, li te mande pou l al adore tou, men nan blòf politik, paske w konnen le pli souvan, nèg politik, sa yo di w, yo, sa yo di w lajounen pa di yo di w nannuit. Bon, Hérode menm gen nan tèt li pou l konn kote timoun sa ye pou l te touye l. Lè maj yo fin ale, nou konnen sa k pral pase, Hérode pral fè kòlè, li pa ka jwenn Jezi, sa l fè, li fè masakre tout timoun de 0, swa 0 a 2 zan, ou 0 a 3 zan, sa se menm fenomèn Moyiz la, de 0 a 3 zan, pou Moyiz 0 a 2 zan, fè masakre tout timoun, se nan tan pa yo, e ke masak sa a te fèt. Konnen mesye gran yo, lè y ap fè mal, lè y ap retire lavi moun, se kòmsi yo menm yo etènèl, yo pa panse a anyen. Ils ont l'intelligence obscurcie. Se sa k fè yo detèmine, y ap touye, y ap kraze. Tiye moun pa yon pwoblèm pou anpil gran. Ebyen, se sa Ewòd fè, li masakre. Epi Bondye te pèmèt ke Jezi te chape de justès atravè yon vizyon ke Bondye ta pral bay e a lanj Gabriyèl pou al bay Jozèf e Mari pou di yo desann ann Ejip paske Ewòd gen yon plan makab. Ou wè, ou ta gen enpresyon Letènèl kouri. Kòman Letènèl fè? Non, Letènèl pa aji jan w panse a. Moun ki gen zam pa aji nenpòt jan. Li saj, w ap fè dezòd, fò l obsève w, fò l gade w. Li di al fè yon repli, mentnan pou m wè ki sa k nan tèt Ewòd, pou m wè ki foli l gen konsa. Malgre l fè masak, bon, Jezi al poze ann Ejip, apre sa, nan menm ane a, zanj ki t al kote moun yo, l di yo nou mèt tounen paske moun sa yo ki te deside pou tiye Jezi yo, moun sa yo, yo pa la. Yo mouri. Li pa menm bezwen di ki jan yo fè mouri, men lesansyèl li voye di yo, yo mouri. Men kiyès ki touye yo? M pa konnen. Men zanj lan vin di yo mouri. Ewòd mouri an lan 4. Ewòd mouri an lan 4. Menm dat Jezi fè. Aprè 6 mwa anviwon, Letènèl montre ke se Letènèl li ye. Ou mèt fè w fè w fè, ou mèt pwofite fè sa w vle, men gen yon kote w ap sispann gran nèg, w ap sispann bat lestomak ou. Oke? Ewòd te poze. Paske se pa ti nonm konsa konsa. Jida li menm, mesye sa a, nou konnen depi lè Jezi fin rele l, misye se yon pwoblèm. Pa yon moun ki janm pozitif. 1, Nan Jan chapitre 6, Jezi, lè tout moun ki te vin dèyè pen a pwason yo vin kot Jezi, nou sonje Jezi te ba yo vrèman bon pen an ke yo pa t janm renmen. Menm jan mwen menm m ap bay pen terapi, e pa tout moun ki li bon nan bouch. Men, se pen, ham, ham, ham. Bon, Jezi te chanje dòn nan, Jezi di jodi a se lapawòl m ap ban nou. E Jezi kòmanse ba yo pawòl, yo kòmanse kase met nan men Jezi tou, Jezi ba yo pawòl, yo kase met nan men l tou. Epi finalman, kif, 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 pi fèb yo tonbe. Yo prè de 15 000 vire do yo kite Jezi. E Jezi te pral rete 12 mesye, l di, E, poukisa nou pa ale tou? Jezi, kè pòpòz, poukisa nou pa ale tou nou menm, nou menm 12 yo? Pyè di, bon, kote pou m ale? Bon, Jezi pran lapawòl ankò, l di, èske pa mwen k chwazi nou? Mesye yo di, wi. Men li di, gen youn nan nou se yon demon l ye. Se yon demon l ye. Depi okòmansman, pou Jezi chwazi yon demon, wi. Èske se li k fè l demon? Non. Jezi pa kreye demon. Men yon demon. Jezi te kreye de zanj. Jezi te kreye de imen. Men le fenomèn demon, li surji par le fèt ke lèzòm oubyen lè demon, oubyen lèzòm ki vin devni demon, lèzespri ki te leve kont Bondye, bon, èt sa yo leve, yo metamòfoze, yo transfòme an ajan di mal. Bon, sa vle di, an un mot, Judas c'était un agent du mal. E nou pral wè ki sa k pral rive. Epi, kèlkeswa kote w wè Jida, li toujou bay de siy ki dwòl. Jida pral, yo pral, fanm parfum de nard pral vide sou tèt Jezi. Jida an premye. Gade yon gaspiyaj. Gade yon gaspiyaj. Sa vle di Jezi pa merite sa. Pran pafen sa n ta vann li n ba pòv, pran pafen konsa w gaspiye. Nou konnen Jida pa t yon nonm ki te de bon kè. Jida osi, lè misye te deside pou l al vann Jezi, mache konkli ant li menm e lèzennmi de Jezi, e Jezi pral devwale sa ki fèt la. Pran pafen konsa w gaspiye. Nou konnen Jida pa t yon nonm ki te de bon kè. Jida osi, lè misye te deside pou l al vann Jezi, mache konkli ant li menm e lèzennmi de Jezi, e Jezi pral devwale sa ki fèt la, e Jezi pral di, gen youn nan nou k pral livre m. Epi, pandan Sentsèn nan, li tranpe yon mòso, li bay Jida. Jida pa t bwè nan menm koup la, non. Tranpe yon mòso, Sentsèn Jida fè yon sèl. Pen a diven an fè yon sèl. Trèt! Satan rantre nan li menm, epi l deplase. l al kote nèg ki reyini kont Jezi. Se sa m di w, ou pa kapab moun ki ou reyini avèk Jezi, epi moun ki ènmi Jezi, ou konn kote yo reyini tou. Depi la, ou mal pati, ou nan de kan, ou nan de kan, ou nan kan isi, ou nan kan lòt bò, pa okipe w, w ap kankannen. Depi w nan de kan, w ap kankannen. Depi w nan de kan, w ap kankannen, m di w, se oubyen se yon chwa ke w fè. Jezi te di, ou pa ka sèvi de mèt. Oubyen w rayi youn, ou renmen lòt, men w pa ka sèvi de mèt. Enben, se sa anpil nan nou chwazi jodi a pou n fè. Nou menm konpòteman an nou gen a Jida, se menm bagay. Bondye di, nou pa ka renmen lemonn pou n renmen, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Nou pa kapab renmen Bondye pou n renmen mamon, le dieu de l'argent, le dieu de la richesse, le dieu, le dieu, le dieu, le dieu, k ap, kòman m ta di, ki ap fè tout yon seri de bagay epi ki pèmèt moun dans l'opulence, illimine, illuminati, ou konprann, fè moun illustre, fè moun, ayay, ou pa kapab sèvi de mèt, ou pa kapab sèvi Bondye, ou pa ka renmen Bondye pou renmen lemonn, ou pa ka renmen Satan pou renmen bon, pou renmen Bondye, ou pa ka renmen bagay ki nan mond lan epi pou renmen Bondye. Non, c'est un choix. Fò w fè yon chwa. Si w pa fè yon chwa, ou chire. Jida pa fè chwa, li pa fè dekantasyon, li pa fè okenn separasyon, li menm, li alèz. Se sa k fè menm moun nan, li jwe nan rara, demen si Dye ve, li vin jwe legliz. Li jwe nan djaz, demen li vin moute chè, li vin jwe, etsetera. Labib di agoch, li menm li di adwat. Labib di adwat, li menm li di agoch. Se konsa yon seri de moun ye jodi a. E petèt maten k ap moute sou Jida, Jida te mechan, etsetera. Anpil nan nou se menm konpòteman. Nou pa kapab woule de bò. Se sa Eli te di pèp la, nou pa ka woule de bò. Anben, moun yo te woule de bò. Nou wè lafen de Jida? Paske l pa t panse a lafen, li panse se li ki pi entèlijan ke tout moun, li mouri fyèl pete. Qu'en est-il de monsieur Pilate? Pilate, chè, se yon nonm tout vil. Li fè mechanste, li touye moun, li te masakre moun, li te pran san yo mele, li te touye yon bann jwif, lè l fin touye yo, li pran san yo mele ak sakrifis, etsetera. Men Pilat ta pral pèdi plim. Lè l kòmanse pèdi plim avèk, du point de vue politique, kounye a Pilat vin atè a. Se sa k fè l pa t ka fè anyen, menm si l ta vle lage Jezi, men l pa kapab. Li pa kapab, paske l vin pèdi pouvwa li, li pèdi otorite l. Li pèdi otorite l. Moun k ap fè mal, w ap pèdi otorite w. Moun k ap fè mechanste, w ap pèdi otorite w. Enben, finalman, yo di, si w lage Jezi, tu n'es pas l'ami de César. Ah, chè, bagay sa te fè l fè Pilat sezi! Paske, men se jan ki bon zanmi l sot pann, Seza sot pann li, kounye a li menm li pou l al pann? Non. Li livre Jezi, malgre l lave men l, mwen inosan di san. Misye pa ti jistis, non. E depi lontan, wi, te gen nèg k ap bay jistis konsa. Sa k pi asasen an, se li ki k ap kale vòlè yo, etsetera. Se depi lontan. Se depi lontan. Nou pa bezwen bat kò nou. Kite se Bondye ki vin regle bagay sa. Nou pa ka chanje lòm, non. Enben, men kòman Pilat fini. Ewòd Agripa menm, menm, se yon nonm ki fini mal, li li ki te fè tiye Jak. Enben, misye, lè l mouri, l mouri, yo al ranmase l, yo jwenn li plen vè. Donk, men lafen yon seri dòm. Jida mouri pann tèt. Ewòd mouri, Ewòd Legran, sa k te masakre timoun yo, li mouri aprè 6 mwa, e li fin fè dezòd sa, Bondye pete fyèl li. Pilat mouri, selon ce qu'on dit, mouri pann tèt. Ewòd Agripa mouri tounen vè. Men fen yon seri de nèg ki te konprann yo gran. Jodi a, gran jodi a, wi, èske bagay sa yo te ekri, se pou nou, wi, pou nou te ka pran egzanp, pou nou sispann fè awogan. Moun ki kwè nan pouvwa yo, moun ki kwè nan lajan yo, moun ki kwè nan relasyon yo. Ou sonje Pilat te gen gwo relasyon, relasyon se jan, se li ki te mete l nan plas li ye a. Men kot relasyon an, li fini, li pèdi. Pi gran relasyon w te ka genyen, se Jezi. Maten an, m ta pale plis paske se yon videyo, li oblije kout. Men l pa kout pase sa non, men mwen di w konsa reflechi. Paske lafen an, la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. E nanpwen priyè k pa gen amèn. Jodi a, reflechi sou dimanch Pak sa a. Ou menm k ap fè mechanste, ou menm k abandone Bondye pou w ap fè back and forth, ale retou nan lemonn, ou nan Bondye, ou nan madigra, ou nan rara, Alò, reflechi. Fè yon chwa. Si w pa fè yon chwa, w ap konnen movèz fen. Menm jan Jida pa t fè yon chwa, li te konnen yon fen ki trajik. E maten an, mwen di w, jodi dimanch Pak la, reflechi pou w kapab pa konnen fen moun sa yo ki okòmansman yo te gen bèl byen kòmanse epi yo mal fini. Ou menm ki petèt nan levanjil k ap byen kòmanse mal fini, reflechi. Reflechi, fè chwa. Mwen te chwazi nèt pou toujou ant monn sa e Fis Bondye. Anyen p ap chanje m ditou. E se sa k fè di lòt yo pran monn sa ak tout plezi li. Pran yo, pran yo kout ke kout. Ban mwen Jezi, presye Sovè. Se li ki te mouri pou mwen. E m pran l. E m envite w vin pran l tou. Ou mèt asire, ou mèt asire, ou p ap gen fen. Ou p ap gen men, ou p ap menm gen move fen, ou p ap gen fen. Menm si w mouri, w ap viv ankò. Èske w kwè sa? Ah oui, c'est une réalité, c'est une vérité. Celui qui a Jésus-Christ a la vie. Celui qui n'a pas Jésus-Christ ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Qu'il n'en soit pas ainsi pour vous, la colère de Dieu, mais que vous ayez Jésus-Christ comme votre sauveur personnel. Que Dieu vous bénisse tous. Amen.